kaz dezòd. Non, fò n al chache DL tou, wi, mesye. Fò n al chache DL tou. Oh, DL! Ah! Sa vle di, nou vin nan madanm jis la? Oh, ben oke. Enben oke. M pa gen pwoblèm ansanm avè nou. N ap agase m. Mwen m konnen m ap fout swiv nou jiskobou. Jiskobou. M ap fout swiv nou. M ap fout swiv nou. W a tiye nou. Wi, m ap manje w tou. Manje m? Nou ka manje m? Se mwen menm, wi. Nou pèdi a, mesye. Mwen menm, wi. M santi miche konplis nan lanmò a. Kisa? Ou konplis nan lanmò a? Ou te kenbe m ap tiye moun? Wi, m santi se li ka manje l, wi. M konn sa m ap fè pou nou. Malfektè. M ap al nan tribinal la pou nou. Malfektè. M ap al nan tribinal la pou nou. Nan tribinal la pou nou. M konn sa m ap fè pou nou, tande. M ap fè plent nou nan tribinal la. Bann sanginè. Mezanmi, depi lòt jou m pa wè Pilat. Pilat nan dòmi deyò mesye. Ti gason sa m pa konn sa pou m fè avè l. Franchman. Li pa tande wo, li pa tande la. Antouka, Bondye konnen. Mesye, mwen menm, monchè, m toujou bèl la. M pa aksepte nou retire m menm. Menm ki malfektè nan zòn nan. Repantez-vous, repantez-vous, car le royaume des cieux est proche. Repanti, ou menm k ap fè sa ki mal, repanti, Bondye renmen w, vin jwenn Bondye. Bondye gen plan pou lavi w, Bondye vle sove w, Bondye renmen nou, se pou sa li te kite syèl la, li te desann sou latè, li te vin mouri, se pou peche nou yo. Onè. Respè. Bonswa, madam. Bonswa. Bon, kòm se nèg w la se moun katye a li ye, e li te fè yon aksidan, machin frape l, m te pran l mennen l lopital, bon, il semblerait ke li pa rive lopital la, li mouri. Li mouri? E, alò, kòm mwen se komisyon pa chaj, Li mouri? E, m oblije m vin ba w nouvèl la. Mezanmi! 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 Li mouri? Wè lè w ap pale yon timoun li pa tande? Men ki pwoblèm li mete m la? Anmwey! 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 Mezanmi! Mezanmi! Jezi! Sèl pitit gason m nan wi! Mezanmi! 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 Fò w ale gita wi! Anmwey! Fò w ale gita wi! Anmwey mezanmi! Jezi! Se menm. Kote, kote yo? Misye mande nan lari a, kon yo misye fè Misye nan lari a, misye nan lari a, men, jan m wè misye a men, misye bay y ap chanje. Oh, ben y ap chanje moun monchè. Ben y ap chanje. La gen ti bidjè k ap fèt, yo k ap pouse. Lòt jou m ap pase, mesye, gen de medam ki kanpe la. Ti kote nan vil, wi. Monchè, ou konnen, se nou menm k ap dezòd, wi papa. Wi. Se pa dezòd nou grapyay menm. Se sa n ap bwase lari a la menm pou nou fè kòb menm. Yeah, pou nou fè lajan menm. Ah, wi, sa. Oh, frè DL, sa w fè konsa? Pastè, depi kilè m pa wè w? Oh, dat m pa wè w m ap mande pou frè DL m pa wè l, fouto ou vin twouve w nan baz, w ap reklere. Oh, ou pa te konn se legliz pou m te ye. W ap fimen menm. Legliz ou te ye? Oh, sa k pase w konsa? Di m non. Kot levanjil la? Pastè, kite m di w yon ti bagay. E moun sa? E moun sa menm? Gade m kounya. E pastè, se pou w wè kounya. Lontan lè m te legliz, m toujou grangou, m toujou razè. M konn gen yon sèl boyo m fè 3 zan te legliz la. Chak jou, chak jou papa, òk gen yon kòbo k ap pot lamann, lamann pa janm tonbe. Enben kounya la, gade m pou wè. Kounya m nan lari a, m gen 12 frè tenis, ou konprann, rad, m pa konn sa m fè ak rad. Hein, legliz t ap zanpike m. Kounya la m nan lari a fò wè, m gon libète la, hein, m alèz la. Èske w wè m menm jan avè w? A ou gen pou wè, masè, ak tout respè m gen pou ou, ou ka pran m demen maten. Paske mwen m konn legliz fè tankou m pa mache, enben kounya la. Hein, kounya m ap byen pase. E pou ou panse w ap byen pase? Oh, oh, ou pa konnen Bondye di malè a moun ki met men nan charyo a ki gad dèyè? Tout sa, ah, tout sa se radòt a nèg, ah, se radòt a nèg k ap bay ti pawòl, pou fè moun toujou nan pase mizè legliz. Mwen menm m kite legliz, m kite l nèt. E kot bib m t achte ba w la? Bib sa, m pa konn, m te lage sa nan kèk twou raje, m pa konn, m pa menm m pa konn sa. Exalis, pou jan m konnen m andyable, m towo, kache mesye. E, mwen menm m tande yo di, se lè dife mouri timoun jwe nan sann. Mwen menm si dife m ta mouri timoun pa ka jwe nan sann non mesye. Atche, mwen sa m santi m ta fè sou latè. Gade, m santi m ta pran moun, manje moun, dechire moun, lage moun atè tankou grenn lapli k ap sot tonbe nan nò. E wè yo wè m yo pa konnen. Kounye a, vini yo pawòl Bondye, ou jete Bib la ke m te ba ou a. Bon, kounye a la, m wè se nan kounye a m nan vye verite a. Se kounye a la, m wè kòbo a, ki jan de kòbo ta pale. Kòbo, yo konn ap pale k ap poze lamann nan. Men kòman, se pran lari a, bwase lari a, nenpòt sa k vini, kenbe. Wè e konsa l ye. E poutan se ou k panse l konsa. E poutan mwen menm m ap toujou priye pou frè DL. Paske m konnen yon jou kanmenm, Bondye ap fè w retounen paske kote w ye a ou pa bon. Ou wè ti soulye sa? M raple m, depi lè w te legliz li te nan pye w. E men kounye a la, gade m, gade m. Ou ta konnen cheri, fè menm fout ake m masè. Fè m Non, ou panse kote w ye a bon, epi tou w ap vin jwenn mwen. E poutan m ap priye Bondye pou ou, Bondye ap fè w wè kote w ye a pa bon. Yon jou w ap chanje kanmenm, paske kote w ye a pa bon. Kote Bondye sot ak ou frè Nou pa nan nivo men, nou pa banm frè. Bondye kraze sèkèy ou lavi frè DL, epi se ou menm ki vin kòm chita nan baz avèk vakabon, w ap pran frè DL, w ap fimen, w ap pran vòl, e frè DL se ou menm ki nan eta sa. On kòlonn vakabon se mache ba moun kout wòch. Mwen menm, m deja konnen se 3 jou m bay, 3 jou. Fò m fout tiye salopri yo. Swa on machin fout kraze yo. Yo pa rès ak moun, yo pa moun. Sa k pase la? Sa k gen la? Hein? M konnen m pa gen 2 mèt nan zòn nan. Ki gen mèt se mwen ki mèt nan zòn nan. Hein? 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 Sa k pase w la? Sa w di fè la? M pa konprann ou. M pa konprann ou. Sa k pase? Ou pa konnen pa gen 2 mèt nan zòn nan? Si gon mèt se sèl mwen ki mèt? Masanza! Men kòman w fre menm? Kounye a m bòs, misye bay. Kòman bèt la menm? Bondye gen pou fè sa. Bondye gen pou fè sa, m pa bezwen. Yon jou w ap bezwen Bondye, tande. Yon jou w ap bezwen Bondye. Bondye se ka koute dènye sa pou nou. Tande Bondye. Bondye pa gen pwoblèm. Yon jou w ap bezwen. Wi, nan baz mwen. Di al nèg. Nèg pa fè nou pa pase yon ti bikol men. Yo, e pa jwèt non menn. Ah mesye, fò nou pa fè men. Yon ti kokayin ba rale tou non papa. Ah, sa k ap pase konsa menn? Nou kwè se sa ki ap detwi nou la menn. Yo, an nou lage yon fwa ansanm. An nou lage yon fwa ansanm. Ya, mwen menm men se m fè la. Kokayin an m pa la. Fè alèt men. N ap gentan wè men. Pase la ya. Aprè sa bay sè sa menn. Non, men bay sa wè, nenpòt lè sè sa ta vin bay ankò. Bwa kale. Ki baz? W ap nan baz mwen oubyen w p ap nan baz mwen? Ki baz? Kote m konnen? Ou pa konnen? Men, se nou te bon nou ye atè a. Fòk nou ta fè yon sèl. Pou nèg kraze yon ti baz ki dèyè a la, m tande ki rele dezòd. Nèg sa yo bay anpil dezòd nan zòn nan. Nèg sa yo, se sa k fè yo fè bat moun, maltrete moun. Yon sèl bagay m bezwen, m bezwen, m bezwen w pou mete w ansanm ake m, pou n al kraze nèg yo. N ap fout yo kout poud, n ap fout yo batri epi n ap voye machin kraze yo nan lari a. Nèg sa yo, se sèl sa yo fè, sèl mache bay dezòd nan lari a. Ou tande baz yo rele dezòd. Gen gwo sèl nan baz la. M pase pre wi, yon machin voye kraze, m fè yon enspeksyon. Se menm travay sa m ap egzekite nan zòn nan la wi. Ki fè w vin wè m la. Konpay! Ayayay! Konpay! Depi jodi a nou zanmi. De bon pa ka lènmi. M se Exalis Bòk Mayis. M se Kistino. M soti zòn solèy kouche. M soti lè solèy la leve. Depi w wè solèy la leve, ou mèt konnen m nan zòn nan. Misyon m se manje moun, gaspiye moun, tankou grenn lapli. Mwen menm depi w pa anmède m, m pa gen anyen avè w. Depi w anmède kò w, e pa mwen menm k ap tiye w non. Se Jan Batis ap fout kase kò w. Machin ap fout kraze w nan lari a. Mwen menm s on sèl bagay m regrèt, ti piti a inosan wi. A e s on lòt ti vakabon ki di ban m kout wòch. Li pa t gen volonte li te frape m. Nan katye pa m pa gen inosan. E bon, ou fini. Depi jodi a, depi jodi a nou fè yon sèl. Nenpòt lè w bezwen menm si m pa la, site non m. M ap rive sou ou. Ou fini. Exalis, bòk mayi. Ay, ay! Ti nèg! Ebyen, m ale wi. Fin pale. M ale. Se isi a gen maleng moun, yon pakèt moun deyò a. Monchè, k ap dile atè a, monchè. Mesye, konnen. Tande, ban m di nou. Nou gen pil moun, mesye. Baz sa pa prete konsa non. Prete konsa? Konsa. Konsa. Ann ale, wi. Adye Doub konnen frè w la. Li te renmen anpil zanmi, sa e vye zanmi, mache nan baz, bwè kleren pitit. Lè nou pale li pa tande. E pa fwèt an nou. E pa nou k ta vle pou ta va mouri kòdoleyans. Mèsi. Eh, la madame sa k ap fèt? Bonswa. Yo pa di w Pilak mouri, èske se vre? Mwen bezwen konnen, èske se vre si Pilak mouri? Enfòmasyon si Pilak mouri. Wi, Pilak mouri. Kisa? Pilak mouri? Pilak mouri tout bon? Ou serye? Aprè m tande y ap pale de li mouri tout bon. Èske se vre? Kòmsi mesye? Nou pa ka mache fè sa sitou. Bonjou, bonjou. Kòman nou pral fè? E nou ka vin fè rizib la pou di se pa nou ki ta pran ni nèg la ki fè Pilak mouri, kounye a n ap vin pran Pilak mouri sa. Man, depi yè man, bon nèg kon di pou mwen man, depi lè m janm ka wè misye man, shit man. Wè man, m gen yon randevou ak misye la man, misye m ap tann la man, kon di lan man, di lan m pa ka pa konn dòmi deyò man. Kon di m pa konn dòmi deyò man. Ay, mwen menm ka wè m mete m poko menm byen manje. M poko menm manje ti bannann nan bay moun. E misye wi. E misye. M ap regle zafè sa pou w vin chita bò kote. Ou konn sa m ap fè a menn. Ou konn sa m pa rekonèt ou. Monchè, m pa gen tout tan la pou m di ansanm ak ou. M pa gen Pilat ou tiye, w ap ban m Pilat. W ap ban m Pilat. Mwen k touye Pilat. Wi. Pilat se tèt. Ki yo vin tiye Pilat? Ou konnen se lakay Pilat m manje, ou e fout pran Pilat, ou fout tiye Pilat. Mwen menm, m pa konn anyen de sa w ap di m nan, tande papa. M pa konn anyen de sa w ap di m nan, m pa konnen petèt Pilat tiye tèt li. M te voye ba moun tout wòch, yo konnen m, li moute sou resif, se pa mwen menm. Tou may m ye vin chita. Tou may ou ye? Tou may m ye. Ou tou may, tou may pou bouda w. Tou may pou bouda w. Monchè. Ay, depi se bagay di la m pa pa aprann. Ati men men pa pou apa. Se pa konsa. Yo men, depi yè men m konn kot bravo men, m se gran yo, gen inèdtan la m pa janm wè men. Sa, di la konsa. Kanmenm, se bagay jan. Tout 1 kilo fay nan la, 1 kilo nan la. Tout bagay ok. Tout bagay ok. Sa men, ou konnen bèl yo, se je ou dan sa men, Sa ye, apa sa m frit ya. Ou frit ya, klay. Ya, yon nèg vakabon. M ap manje lakay misye, li pran de jip de nèg yo. Jis m dewoutan nèg sa yo pa fè wi. Baz mwen ankò, lè m ale nèg yo pa ban m kleren. Yo pran kleren yo, yo kapte, yo pran kleren yo pa ban m. Ou wè nèg ki gen ti bèk dèyè tèt li a, misye pou te anvan. Kraze kò misye, tchak! Bon m ba misye 3 kalòt. Ou mèt ban m tout sa w ap di mwen la. E ou menm? Ah monchè, bon mwen m nan konn bay moun. Mwen m chita ak nèg yo nan baz la yon fwa. Pa zanmi nèg yo vre non, nèg la pa janm non. Mwen se baz la m ap koute, tout tande rele dezòd. Pa nan baz. Nèg sa yo se kidnape. Pa nan baz. M poko konnen yon jou. Bat moun pou lajan yo. M poko konnen yon jou. Vyole fanm. Mwen menm, m vin fè nèg sa yo respekte moun. Lè yo pa konn moun pou ya monte sou moun. M poko konnen yon jou moun bò kote nèg yo non. M pa konnen yon jou non. Lòt jou lè yo te frape m lòt bò a nan kafou a. M pa te la non. M pa te la. Fò tire tout mango a moun nan. Jimo ye. Jimo m ye, se pa mwen menm non. E pa ou menm. E men bon, pa mwen kont mwen jimo. Mwen menm. Monchè, se ou. Se ou? Ah. 1 milyon goud, 1 kilo kokayin, tou leve atè a, la. Yon bag dwòg chape. Sa pou mesye fè nan On lè la menm. On lè la la menm, byen viv. Viv. Bon, yo pa di w kisa m te fè, m pa gen pwoblèm. Kisa w di m fè, m ap fè, m ap dakò mouri, m poko ka mouri kounya. Ebyen, ou sa fè mwen, m ap itilize w pou w tiye nèg yo. Bon, nèg m pap ka touye non, paske se pou mwen, lè yo yon fanm, bay konta pou mwen, pou mwen, m fonksyone. M pa gen pwoblèm non. W ap pase nan, w ap pase nan gad Wi, w ap pase nan gad m pa gen pwoblèm. Monchè, m pa gen pwoblèm. M ap jere sa. M ap fout kase kò misye nèt! Men se sa papa. E aprè a, aprè a se zonbi a se lèt papa l li te. Men, bagay sa k pou la, si m konnen w ap al chita nan baz la, w ap fou. Paske mwen menm sa nou pale la fò jete la. Mwen leve nan baz la. Wi, se dat m ap ale. E lè m ap bat chiche, m ap bat chiche ak raj. Peye sa l te fè. Misye pa janm fè sa konsa nan vi l. E m ap itilize pil la nèg baz yo grenn pa grenn. Èske w padone? Pou m padone w. Pou mwen, ou padone? Pou m padone w. Sa nou pale la, fòk ou rete la. Ou wè fè nan baz la, w ap mouri. W ap pase. M ap ouvri kò m nan zòn nan nèt. Wi. Monchè, mèsi papa. Pa gen pwoblèm. M padone w. Wi. Men se pa M ap prale. M ale. M ap al dèyè, m ap al dèyè pil la. Ah, papa. M ap al dèyè pil la. Si m padone, m ale. Bon, yè tout nèg yo se nèg nan baz la. Pa gen pwoblèm. M ale. Ou mèt ale. Wi. Se la lakay mwen ye. Bon, mwen chanm mwen. Pa respekte. Yo pase ba mwen kou, yo pa konn pou ki moun y ap pouse. Men menm, jodi a, m vin leve w nan kafou sa la, pou vin fè sa w te fè. Pou vin peye sa w te fè. Pase, jan yo rele Pila, w okipe vakabon k ap defann sou bwa. Vin leve w. Depi kafou pa bèy, se rete papa. Bilòt! Bilòt! Vin peye m sa w te fè m. Ou pa t fè m anyen, w ap peye m sa. W ap peye mwen. Pase ban m. Pase peye m. Pase peye m. Pase ban m.